E m gen plizyè eleman pou pwouve sa. Donk, bon m on ti tan lasosyete pou m fè n tande sa yo, paske m p ap janm retounen sou dosye sa ankò. E m ba l otorizasyon li menm pou l pibliye tout mesaj ke nou pataje soti 26 me 2020 pou rive 31 desanm, ki se dènye mesaj ke m pral fè n tande la a, ke n te pataje, 31 desanm 2022, depi lè sa n pa janm ekri ankò. E nou pral pa ekri se paske nou fin pale 31 desanm 2022, kote youn ap swete lòt bòn ane, bon travay, bon siksè, epi li frape m ak Morvan le 5 janvye 2023. Epi m tou fè silans. M fin reponn li nan yon kòmantè pou montre w se yon moun k ap chèche atansyon. Li tag mwen nan yon pòs 5 janvye 2023, mwen reponn anba menm pòs la, li fache li di oh m pa t dwe reponn li piblik. Bagay yo anpil. Tande byen wi. Li tag mwen nan yon pòs an piblik 5 janvye 2023. Mwen reponn li an piblik anba menm pòs la e kòmantè a li la jiskaprezan. M te pataje l sou paj mwen. Li kounye a l kòmante li di oh m son nèg ki gen emosyonèl si m ka vin reponn li an piblik. Alòske li tag mwen li menm an piblik. E m tèlman wè l eksite m tou pa kontinye. Depi lè sa n pa janm pale. E mwen gen enpresyon se paske dènye tan sa yo, mwen toujou rele Alexander Galvès pou entèvni nan emisyon an, sa pa nikèl. Paske son moun ki toujou ap chèche atansyon. Si w kwè m manti tande sa lasosyete. Ou konnen mwen, m pa gen pwoblèm avèk ou, nenpòt toutan m nan emisyon w, se toujou yon plezi pou m patisipe nan emisyon w, se toujou yon plezi si w bezwen enfòmasyon de la République Dominicaine konsènan Ayisyen k ap viv bò isi an, se toujou yon plezi pou m ba ou l. Men w ka wè fason ke mwen menm, mwen kòmante, fason ke mwen aji. E An Ayiti gen anpil bagay ki ap pase, se pa sèlman lè politisyen ki dwav chanje non, men se nou tout an Ayiti ki sipoze chanje. Ke se jounalis tradisyonèl, ke se jounalis e nou menm sa yo ki sou Facebook lan, gen de seri de bagay ke nou dwe chanje lakay nou si nou vle peyi an vanse kote nou ta vle l rive a vrèman. Je n'ai aucun problème avec toi TT, ou konn sa trè byen. M toujou, m se youn nan moun ki toujou ap ekri w, ap rele w, ap di w TT, gen yon bagay ke w pibliye la, m pa fin, petèt ke ou pa oblije dakò avèk opinyon m nan, mwen menm tou m pa oblije dakò avèk opinyon w lan, men nou ka fè yon deba sou li. Kisa ke m ap di w TT? Antan ke yon jounalis, ou pa sipoze yon moun, antan ke yon jounalis, ou pa sipoze yon moun ki ap.